Si ke w se yon moun ki fèk pral kòmanse travay, ou vle asire w ke w peye taks ou kòrèkteman, videyo sa se pou ou. Nan videyo sa, m pral montre w ki fòm lè w ap ranpli pou w asire w ke w ranpli l byen, ki pral pèmèt ke ou jere afè taks ou byen fasil. M pral fè w konprann byen kisa ki fòm W-4, e anplis m pral montre w tou kòman ke w sipoze ranpli l pou w kapab asire w ke lè moman taks rive pou w rete tèt frèt. San pèdi tan, san plis pale, ann ale nan konpitè m ansanm avèk mwen pou m kapab montre w kòman ke w kapab ranpli fòm sa. Dokiman sa ke w ap gade nan ekran, se li menm ki fòm W-4 la. Li gen plizyè etap, 5 etap, ok? Premye etap la, li vrèman senp. Se enfòmasyon pèsonèl ou ke yo mande. Non konplè nan seksyon A avèk adrès ou. Seksyon B anlè nan kwen adwat la, yo mande w pou nimewo sosyal ou. E nan seksyon C, se la ke w pral seleksyone stati marital ou. Avan menm ke m avanse nan etap nimewo 2, m vle fè w konnen gen yon fason ki vrèman senp pou anpil nan nou pou ke nou ranpli fòm sa. Ou sèlman vini nan etap nimewo 1, ou ranpli l. Lè w fini, ou inyore etap 2, 3, 4, ou ale nan etap 5. Lè w rive nan senkyèm etap la, se la ke w ap gen pou siyen e ou mete dat ke w te ranpli fòm nan. Lè w pran etap 2, 3, 4, yo optional. So, ou pa gen obligasyon pou ke w ranpli yo. Youn nan fason ke etap sa yo ede w, yo pèmèt ke ou evite peye plis kòb ke w ta sipoze peye sou taks ou pandan ane a. Konnen tou, si ke w chwazi ranpli l e w ta fè erè ladan l, sa kapab koz ke w pa peye ase taks ke w ta sipoze peye nan ane a. And then, ou pral fini pa dwe IRS. Jan ke m te di nou an, nou kapab sèlman ranpli etap 1 epi etap 5, nou fini ansanm avèk fòm nan. Men kanmenm, m ap ba nou eksplikasyon sou etap 2, 3, 4, jis pou kapab gon ide de yo. Nan etap nimewo 2, se pou moun ki gen plis ke yon djòb, oubyen yon moun ki seleksyone married filing jointly, men ann di toulède moun sa yo ap travay. Ann di ke w marye, ni ou menm ni madanm ou, nou gen yon revni ki similè. So sa w ap fè, w ap sèlman vin la ou tcheke bwat sa, ok? Ou tcheke bwat sa, epi tou madanm ou, nan fòm ke l ap ranpli pou travay pa l la, l ap fè menm bagay la tou. L ap just vini l tcheke bwat sa. Sepandan, si ke w gen plis ke yon djòb, oubyen si w ta marye, mari a oubyen madanm nan, youn nan nou ta gen plis ke yon djòb, li t ap bon pou nou itilize resous ke IRS mete disponib pou ede nou navige pwosesis sa. An menm tan tou, gen yon worksheet ke yo mete disponib nan fòm sa, nou kapab itilize l tou. Men worksheet la, li kapab parèt vrèman konplike pou yon moun. So, li toujou pi bon pou ale nan website ke m bay la. W ap sèlman reponn kèlke kesyon epi tou ou swiv enstriksyon yo, ou sipoze ok. Kounye a, ann travèse nan nimewo 3. Nimewo 3, se la ke w kapab claim dependent. Ann di, si w gen timoun ki gen mwens ke 17 an, oubyen si w gen yon moun ki gen plis ke 17 an ki ap viv ansanm avèk ou e se ou menm ki responsab moun sa, ou kapab claim moun sa as a dependent. Men kòman sa fonksyone. Si w se yon moun ki selibatè, income ou mwens ke 200 000 dola pa ane, oubyen si ke se yon moun ki marye, lè ke w konbine de income yo, li mwens ke 400 000 dola, kounye a w vin kalifye pou kapab jwenn kredi sa yo. Si w gen yon timoun ki gen mwens ke 17 an, w ap just vini la, w wè premye liy sa, w ap pran 2000 dola, nimewo ki la, ou miltipliye l pa kantite timoun ke w gen. Ann di si w gen 2 timoun ki gen mwens ke 17 an, sa ke w ap fè, w ap pran 2000, ou miltipliye l pa 2, l ap ba w 4000. So, pou dezyèm liy nan, se si ke w gen yon moun ki gen plis ke 17 an. Ann di pa egzanp, si w gen yon timoun ki gen plis ke 17 an, ki toujou ap viv lakay ou, ki p ap travay, se ou menm ki responsab li, li pa oblije pitit ou sèlman. Li kapab yon kouzen, li ka yon matant, li ka yon grann, depi ke moun sa se li menm, se sou responsabilite w ke li ye. Ok? So, ou kapab toujou pran 500 dola sa, nimewo sa, ou miltipliye l pa kantite moun nan. Si se yon sèl, l ap toujou ba w 500, epi tou ou totalize li. Ok? Se 4000 plis 500 ki ba w 4500, ou jis vini la, ou mete 4500. Vrèman senp. Plis moun ke w ajoute nan pati sa, se mwens kòb tax ke w ap peye. Plis kòb k ap rete nan paycheck ou. Se sa k fè li vrèman enpòtan pou w asire w, kèlkeswa kantite moun ke w mete la, nan lè w ap fill out your tax return, pou w fè si ke ou claim tout moun sa yo. Yon egzanp, si ke w te mete 4 moun nan fòm W-4 la, epi nan lè ke w ap fill out your tax return, ou mete 2 moun, se yon pwoblèm. Ok? So, ou pral dwe, ou pral gen pou remèt tout kòb ke w te sipoze peye yo. Katriyèm etap la, li vrèman, vrèman opsyonèl. E majorite nan nou menm, li pa aplike pou nou. Tankou n ap wè, gen 3 seksyon, gen A, gen B, gen C. A, se si ke ou vle ajoute lòt revni ki pa gen a wè avèk travay ou, ou kapab toujou vini la, ou mete l. Pou dediksyon, la y ap pale de standard deduction and itemized deduction, ki pa vrèman twò, like, majorite nan nou menm, nou just tou elijib pou standard deduction, ok? Pou C a, gen anpil moun ki itilize seksyon C a, ki se extra withholding. Sa ke yo fè, gen moun ki di, ok, m pa swete dwe, m pa vle dwe, men sa m ap fè, m ap fè ke yo pran extra lajan sou paycheck mwen yo pou m asire m ke m pa dwe. Pa egzanp, moun nan ka vini la, li mete 20 dola oubyen li mete 60, jis depann de ou menm, ou mete kantite ke ou vle. Lè ke moun nan fè sa, li just asire l ke l peye yon kantite ki extra. Lè l ap ranpli tax li, olye ke l dwe, li konnen ke swa l pa dwe oubyen IRS ap gen kòb pou voye tounen ba li. So, dènye etap la, se etap nimewo 5 ke m te deja pale de li. Se la ke w ap gen pou siyen epi tou mete dat ke w ranpli fòm sa. Si ke w pa siyen, ou pa mete dat, fòm sa li envalid. Menm si w te met tout lòt enfòmasyon, fòm sa l ap envalid san sinyati w, san dat. Ok? Li vrèman enpòtan pou ke w konnen chak sitiyasyon moun diferan de yon lòt. Asire w ke lè w ap ranpli fòm sa, ou fè l selon sitiyasyon pa w. Si ke w ta twouve l nesesè pou ranpli etap ki plis difisil yo pa rapò avèk sitiyasyon w, e ou ta santi ke w gen dout oubyen ou gen konfizyon sou yo, li t ap bon pou ke w kontakte yon pwofesyonèl ki kapab ede w. Alright, mèsi anpil paske w te pran tan w pou gade videyo sa. Pa bliye abòne avèk chèn sa, pataje l epi renmen l. I will see you in the next video.